Mezanmi wo mesye, gade jan Dasoulouk lage mwen nèt. Dasoulouk, mwen m pa konprann anyen nan laj m ye la, fò Dasoulouk ta pase wè mwen. Nan laj m ye la, m poko konn si m p ap mouri. Mwen m pa janm wè Dasoulouk wo. Fò m konn sa l ye, paske depi w wè yo rantre nan laj sa, ou pa konn si se pakèt maladi k ap pote yo. Kèt! Ou konnen, depi maten m ap chèche la. Woy! Gon blòdè m konnen lè m te jenn, m te konn ap koze a fi ansanm, ap joure a fi, m pa janm wè l non. Pè Debleye, ban m al kote l. Pandan m bò lakay li an nan. Mesye o, piga m bliye wout kay Pè Debleye non, vye mon konpè mwen. Pè Debleye! Pè Debleye wi! Gade yon peyi w ap viv mesye. Pè Debleye o, depi maten m ap. Mezanmi gade Dasoulouk m fik sou non li la. Ou konnen, ou konnen. Nan moman kowonaviris la, la, m pral anba moun la, men menm si se mon konpè. Kisa di mon konpè kowonaviris? M ap met moun dwa atè a wi. Ki maladi li ye? Yon maladi m tande k rele kowonaviris. Ki jan kochma viris? A m di w kowonaviris w ap ba li. Tande, ou di m kowonaviris. Aye chèk. Gen lè w pa tande, depi lontan m te konnen w te soud ou maladwèt. Kowonaviris. Kowonaviris, oh. Oh, wi. Ah, ok. A di ou di m kowonaviris, sa konn an Ayiti? Ok, ann bay fè. Wi. Maladi sa m tande l pran, li gentan pran plis moun an Ayiti, wi. Li pran plis moun an Ayiti? 140, mon konpè. Wi, Jezi. Mon konpè, sa di m fè la, mon konpè. Wè. Pa kite moun touse sèk nan figi w. Ay, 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 oh. Pa kite moun estène nan figi w. M tande pa ba moun lanmen, wè ba w bouda m ba w. E wè. Pa ba moun lanmen. Kounya la n ap ba moun labouda, nou pa ba yo lanmen. Non, pa gen lanmen ankò, se labouda wi. Ok, ok. Enben mon konpè, ou konn sa k pase mon konpè? Di m non mon konpè, ou konnen. Wè kowonaviris, li p ap ka antre lakay mwen paske m ap fèmen pòt la. E, li pa konsa non. Ki jan l ye la menm? Ou gen dwa ka pale a yon moun la, moun nan voye yon boulèt nan dyòl ou l pran wi. Boulèt? Wi. Oh, nou nan gè? M pa konnen. Kowonaviris genlè nan gè. Kowonaviris nan gè avè mwen, kisa m fè li? Atansyon pou l pa pran sèlman. Ki dwa kowonaviris pou m pa la pou l ta vin lakay mwen? Sèlman m di w atansyon pou l pa pran. Atansyon pou l pa pran mwen. Chak lè m pral manje, m pase men m bò bouda m. Gade mon konpè, sa w di m fè la, ou di pou m lave men m tou? Wi, lave men w. Ee, mon konpè, genlè m ap tou mouri. Paske mon konpè, w ap gade depi mon konpè. Kèlkeswa ti manje m jwenn nan men m manje mon konpè, m pa Ban m di w, ban m esplike w yon bagay mon konpè. Kisa li ye? Pale non. M gon zanmi m ki rele Fousoulou. Fousoulou? Wi, Fousoulou. Fousoulou fin manje, li lè l pral grate grate an. Li al lave men li pou kolona. Ah, non, pa de Fousoulou sa, piga, m pa kowonaviris non, mon konpè. Oh, tèt koupe. Mezanmi, sòti m la mon konpè, ou pa lave, ou pa lave l mon konpè. Mwen menm m pa pral lave l la, e pa ti zanmi m. Mon konpè, w ap mouri wi. Li lè sa wi, m pral kòmanse pa pale avè w. Manman, gen lè sa pou mwen. E mon konpè, ou konn sa k pase? Kowonaviris p ap janm ka antre. Pase mwen menm. Ebyen, ou konn sa m ap di nou? N ap lave men nou, nou p ap estène nan figi moun, nou p ap manyen moun, n ap ba moun labouda, nou p ap ba moun lanmen, pou n pa gen kowonaviris. N ap swete pou tout moun fè menm jan avè nou. Enben, se wi. Ou konn sa k pase? Ou konnen pè Debleye ka foul rete. Silans pou kowonaviris pase Matisan. L ap gentan pran, l ap gentan gen bagay. Oh, mon, sa w di a e vre wi, mon konpè. E p ap ka pase non. Yes, mon konpè, enben mwen renmen priye, m konn priye, mwen m ap priye Bondye, ou konn priye, mon konpè, mwen m di sa depi m gen lamay. M ap fè konsa kowona kanpe lwen. Oh, jan yo wè m nan, pa pou kont mwen. Jan yo gade m nan, pa pou kont mwen. Mwen menm kowonaviris. Kounye a m se yon moun ki senp. Kase m anba san agno a. Kase m anba san agno a. Li efase tout peche m yo. Agno. Oh Jezi papa, men pitit, men pè Debleye nan men w. M ap swete men moun yo pou yo lave men yo byen lave. Pa kite moun estène nan figi nou. Pa kite moun touse nan figi nou. Bon mezanmi, bon si n ap kwit chabon, fò n lave chabon. Ou konn sa k pase? Moun nan pa janm konn bo lanmen non, lè kowonaviris an Ayiti, li te gentan bo lanmen. Pa bo lanmen tande. Pa okipe l. Gen pakèt moun e trèt yo ye. Men jak moun gen bagay la yo ta sipoze gen l tou, l pa sipoze konsa mezanmi. Fò nou kite trèt mezanmi. Pè Debleye, pa bay lanmen, e labouda. Labouda. Konsa mezanmi. Ann ale tande.